Isi se nou di si w fè doub klik anwo imaj la. E lè w fè doub klik nan imaj la, w ale nan kote k make habillage du texte la. Habillage du texte, ou klike ladan e w ap pran devant le texte. Sa vle di ke kounye a li ba w posiblite ou kapab leve dokiman sa a pou w kapab plase kote w vle. Men ni, wè, la nou wè, li pèmèt ke m leve l. E kòman w leve l, ou pral wè ke lè w pran pwentè an, ou depoze sou imaj la, li pral ba w 4 flèch ki gen direksyon. Lè sa w peze klik lan, ou deplase imaj la nòmalman. Nou wè imaj yo, nou di, imaj sa yo, w ap agrandi yo an dyagonal. Sa vle di ke depi w pa agrandi imaj la an dyagonal, li pèmèt ke imaj la li menm li kapab defòme. Nou pral agrandi imaj la an dyagonal. Pa egzanp, men ni, nou agrandi imaj la la, wè, m kapab agrandi l, e m kapab redui imaj la. Sa vle di ke sa pèmèt ke m kapab redui imaj la, nou wè, se ke, wè, nenpòt logo w te genyen, la ou te gen posiblite ou te kapab mete l. Nou di se ensèsyon, si se yon logo w gen swa nan kle USB, oubyen nan yon CD, w ap klike nan imaj, meni ki gen senbòl imaj la. La w ale nan konpitè, w ale ou chwazi kote w gen imaj la, si se nan dokiman oubyen nan kle USB. Se trè fasil, e nou wè la tout moun ka gen posiblite pou kapab fè yon antèt. Mentnan nou pral pase nan dezyèm faz la. Mèsi bokou, paske kounye a nou tout kapab twouve kòman nou kapab fè yon antèt trè fasil. Mèsi.